Maten an pandan m chita devan lakay la konsa, menm kote a m wè gon tonton m ki parèt sou mwen, o l pral poze m yon kesyon, depi m genyen l ap fè m kado 100 dola. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. M di ann pale non tonton, jan m te byen razè la. O pou m ba l 4 pawòl ki ka fè yon fanm tonbe byen rapid. M di a si se pou sa tonton m deja fè kòb la, yon sèl pawòl ki evalye a 4 la, l pa lòt ke lajan non. Sa k te fè m cho a, m fè l frèt wi. Sa misye di la? M pa konprann. Mezanmi koze pa pou nou, m pral esplike nou. Mwen menm ki santi yon anvi, gon ti dam m byen avè l, m rele l, m di m ap ba l 1000 goud. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Menm kote a manzè ouvri bouch li, o tèt mwen kilè pa bon si m pa fè nouvèl, o bagay yo moute. Kè nou wè koze. Kòm mwen se mwen ki t al anmède l, menm kote a m vire. Rapid vit m poulòp lan boutik la, m di vann m yon malta, yon lèt, yon ba savon. Lè m rive lakay la, m antre lan douch la, sa w tande a lapè.